rele? Tchèbi. Tchèbi? Pou ki gwoup gang ou t ap travay? Yo men, kanpe bay wa! Pou ki gwoup gang ou t ap travay? Hein? Pou chen mechan? Silans talè mesye. Pou chen mechan? Ok. Kiyès ki te boule komisarya Bon Repo a? Hein? Ou pa t la? Ou mèt pale avè m klè. Ou pa t la? Hein? Kiyès ki te egzakteman bay dife anvan? Ok. Men ou menm sa w te fè pou yo? Ou t ap pot gaz? Ok. Poko, poko. E pou kiyès ki te rache enspektè a? Enspektè Nèg Jeff yo. Nèg Jeff yo? E ou menm? Talè, prete m. Hein? Enben si w pa pale, ou wè m pral ba w sèvis. Enben ok, ann ale. Poko, poko fè anyen, poko fè anyen. E Di m non. Zanmi pale non, pale non frè m. Kiyès ki responsab twoup la kounye a? Twoup gang yo? Non pou Chen mechan ki te responsab bò pa l la. Chen mechan toujou responsab bò pa l la? Men ou menm, ki kote ou te responsab? M pa te responsab, m te sòlda yon chèf gwoup bwa ye. Ou te responsab, ou te sòlda? Konbyen polisye ou tiye deja? Ou mèt pale avè m klè. Talè, talè ou te repete l. Ou mèt pale, se mwen ki ka di pèp yo va kounye a. Hein? Hein? Ou te tiye konbyen? 5 polisye? Ou te konn non yo? Ou te konn non yo? Ou pa t konn non yo? Ki rezon ki fè w te tiye polisye yo? Hein? Yo t ap batay anfas nou? Kòman w santi w kounye a? Kisa w vle di pèp Mibalè a kounye a? Hein? Ya, kisa w ap di rès gang yo? Ki mesaj w ap kite pou yo? Pale fò, pale fò. Ya, y ap ba w yon chans, men di verite a. Hein? Si y ap mete m nan prizon, m ap di yo mèsi. Men si y ap touye m, m ap di bon vwayaj a chèf arès sekirite a. Ok, talè. E, ki kote w ta pral la a? Ki kote w ta prale? Non, m t ap m te vann yon tè. Li te voye m dèyè kòb la pou li, pou l te ka. Nèg ki bò w ye? Nèg Taba. Nèg ki bò w ye? Nèg Site Doudoun. Nèg Site Doudoun? Epi w ap moute la a? Kot zam ki te nan men w nan? Kote bout manch ou an? Li rete ki bò? Hein? Nan men chèf vil a. Fon ti bare figi nou konsa. Bese tèt nou pou nou pa parèt. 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 Ok. Di m non. Ou wè pèp la la yo deside. Ou dakò? Hum? Ok. Men poukisa w antre nan gang? Sa gen anpil ti travay ki gen pou fè. Men banm di w yon bagay. Men viv ansanm nan, lè te gen, lè potko gen viv ansanm nan, nou t ap fè sosyal. Nou t ap fè sosyal. Nou t ap fè sosyal. Ok. Joseph t ap fè sosyal, e pandan vin gen, e pandan vin gen viv ansanm nan, chèf yo kòmanse vin nan vòlè, ap kidnape, non pa kidnape, ap kase bagay boutik, ap kase machandiz moun, fè vòl. Ok. Depi gon nèg a telefòn nan kraze l mwen. E viv ansanm nan ki fè chèf yo vin nan fè vòl. Men pou mwen menm, m poko janm konnen m rale zam sou yon moun m di ban m sa. Ou rekonèt Ti Jeff? Ti Jeff? Jeff Famoza. M pa konn Ti Jeff Famoza, m konn Jeff Kanaran. Ou konn gran Jeff? Li konn vin ouvè bò chen mechan. Li konn vin ouvè bò chen mechan. Li konn konn sa? M konn Jeff, pa li konn vin ouvè, li konn vin kay chen mechan, lè viv ansanm nan. Ok, e lanmò? Sa fè m konnen. M pa ko konn lanmò Ti Jeff. E vre? Kiyès ki kraze komisarya Kwadèboukè a? Komisarya Kwadèboukè a? Nèg lanmò yo. Lè komisarya Bon Repo a t ap boule ankò, ki kote w te ye? Ou t ap fè kisa? M te la, m t ap Ou te gen manch lan nan men w oubyen bout manch? Sa k fè bout manch ou te gen? Bay misye yon ti bagay mwen. Bay misye yon piki mwen. Ya. Vin chita, vin chita. Chita, chita pou ka pale. Li cho pozo, m konnen li cho. Bay tou. Bon Pa rele. Pa rele. E konsa, m ba ou l. Nan 5 polisye yo tire, poko, poko, pa anndan machin nan. Nan 5 polisye yo tire yo, poko. Nan 5 polisye yo tire yo, sa fè 1. Ou tande sa m di w lan? Veye pou pa sal machin nan. Veye pou pa sal machin nan. Nan 5 polisye yo tire yo, sa fè 1. Vire pou pale. Vire pou pale.